Bonswa, bonswa, se zanmi pa w, AGK Tech TV, e mwen swete ke nan non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa, n ap mande pou bay videyo sa yon like. Si w potko fè pati chanèl la, n ap tou di w abòne avèk chanèl la, yon fason zanmi w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl AGK Tech e TV zanmi. Jan w ap swiv lan la zanmi m, grenn bagay w ap fè pou nou la se bay videyo sa yon like, e lè w like videyo a, w ap moutre nou travay k ap fèt lan la ke w renmen l anpil, e lè w mete yon like ou p ap regrèt sa. Nan tiraj ki sot fèt nan 2 zè 30 ak 1 è 30, nan New York yo te bay 0 16 09 76, nou pa t bay anyen nan New York. E nan Florida yo te bay 548 16 69, nou pa t bay anyen nan Florida. Men aswè a la, nou pral wè sa nèg yo pral di avèk nou. M pral ekri boul ki pwobab yo. Apre pou n al chwazi boul pou nou kapab peze, apre m pral chwazi boul pou nou kapab peze avè m. Moun k ap pran chans avè m pou tiraj aswè a la. Nou pral ekri boul ki pwobab. Premye boul nou jwenn ki pwobab nan metòd nou, nou jwenn premye boul sa la ki se 50. Nou jwenn 50. E apre 50, nou jwenn boul sa la ki se 08. 08. Apre 08, nou jwenn boul sa la ki se 27. E apre 27, e nou jwenn 47. E apre 47, nou jwenn boul sa la ki se 23. Apre 23, e nou jwenn boul sa nan metòd nou ki pwobab, ki se 89. E apre 89, e nou jwenn 15 ki pwobab. E apre 15, e nou jwenn 87. E apre 87, nou jwenn 93. E apre 93, e nou jwenn 02. E apre 02, nou jwenn boul sa ki pwobab ki se 75. E apre 75, nou jwenn 70. E zanmi fanmi m yo, e se boul sa yo la nou jwenn ki pwobab selon metòd nou, e pou tiraj aswè a la. Nan espas sa la, nou pral ekri boul pou kapab peze avèk nou. Dakò, n ap ekri boul pou kapab peze avèk nou. Men se nan espas sa, n ap ekri boul peze la. Dakò, n ap ekri boul peze. N ap ekri boul peze la. Ok, nou ekri boul peze. Avan nou bay boul peze yo, gen yon lis trè enpòtan la ke nou pral pase sou li. N ap gade nan ranje sa la. Pou midi a pa t gen ki te bay. E nan ranje sa pa t gen ki te bay pou midi a. La tou pa t gen ki te bay, pa t gen ki te bay la. Pa t gen ki te bay. Men nan midi a yo te bay 09 ki egal 37 39. E nou gen 39 93 la la. Dakò? Nou prale la. N ap desann la. M pa kwè gen ki te bay la. N ap gade la tou pa t gen ki te bay. Wi, yo te bay 09 la ki egal 92 e 56 75. E nou te jwenn sèlman 75 la nan metòd nou. E nou prale la kounye a nan lis konpayèl oubyen ekivalan. Yo te bay 16. 16 mache a 61, 66, 11. Kòm boul pè, nou deja konnen la, boul pè sa yo la, yo pwobab pou aswè a. E answit nou prale pou 09. E 09 gen 04, 54, 59. E nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Nou prale pou 76. E nou prale pou 76. 76, 67 gen 62, 17, 12. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Nou prale la pou 48. E 48 gen 43, 98, 93. E nou te gentan chwazi 93, e nou gen 89, 98 la la. E nou prale dèyè 16 ankò. E nou prale dèyè 16. E 16 gen 61, 66, 11. De boul pè sa yo pou aswè a. E nou gen 69. 69 gen 19, 64, 14. Nou pa t jwenn yonn. Kounye a la nou pral al ba ou boul pou kapab peze avèk nou. Dakò? Nou pral al ba ou boul pou kapab peze avèk nou. E nou prale. E premye boul, premye boul nou pral peze avè m pou tiraj aswè a la. N ap peze premye boul sa avè m pou tiraj aswè a la ki se 93. Paske 48 mache a 93, 16 mache a 93, 16 sa la, e 09 mache a 93. E premye boul nou pral peze pou mwen, n ap peze sou 93. 93 se boul manman penmba pou aswè a. E apre 93, n ap peze sou 27. 16 ki monte la mache a 27. E n ap peze sou 27. Ok. E apre 27, boul n ap peze fò sou li pou mwen. N ap pran chans avèk 47. E n ap pran chans avèk 47 paske 48 mache avèk 47. E n ap peze sou 47. Dakò? E n ap peze sou 47. E apre 47, boul n ap peze sou li, n ap peze sou 15. E 15 lan li menm 48 mache a 15, n ap peze sou 15. E apre 15 la, boul n ap peze sou li, n ap peze sou 89. Paske yo bay 09 la k mache a 89. E 16 mache avè l tou. 48 mache avè l. N ap peze sou 89. E apre 89, dènye boul n ap peze fò sou li, n ap peze sou 50. Paske 48 mache a 50, 09 mache avè l, 69 mache avè l. N ap peze sou 50. E n ap peze sou 50, ok? E boul sa yo la, zanmi m, se yo menm n ap peze avè m pou aswè a la. Ok? Se yo menm n ap peze avè m. E n ap kore 08 paske l pwobab pou aswè a. Aswè a la l kapab monte. N ap kore l pou mwen. Ok? E boul sa yo la, se yo menm n ap peze. Men sa n ap peze pou plis kòb se 93, 89, 15, 50. 4 boul sa yo se anba yo n ap mete plis kòb. Dakò? E kounye a la nou prale la pou, e nou prale la pou loto 3 chif. Metòd la fè nou konnen pwent loto 3 chif la l ka bay 1 pwent 3 oubyen 1 pwent 4. N ap pran l 1 pwent 3. N ap fè 393. N ap fè 315. N ap fè 389. N ap fè 350. Ok? E kounye a nou prale la pou maryaj yo. Premye maryaj. Premye maryaj n ap fè 93, 89. Premye maryaj. 93, 89. Dezyèm maryaj n ap fè 50, 47. 50, 47. La n ap fè 27, 15. Non, 27 sot mache a 08, 27 08. E n ap fè 15, 50. Kounye a la, n ap fè 27 15 pou loto 4. Loto 4, n ap fè 27 15. N ap fè 50 93. 50 93. E n ap fè 02 27, malgre m pa bay peze 02, n ap fè 02 27. Ok. E n ap fè 47 15. Dakò? E se konsa la fanmi m yo, nou kanpe an loto 3 chif, maryaj epi loto 4. Nan maryaj yo la, nou gen sa k trè trè move. Nou gen sa la. Nou gen sa. Nan loto 4, nou gen sa. Nou gen sa e nou gen sa. Nan espas sa la, nan espas sa, nou pral bay boul pè pou moun k ap jwe boul pè. Moun k ap jwe boul pè, nou gen 66 ki move. E nou gen 55. E nou gen 11. 11 lan toujou. Waw. 11 lan li menm li toujou cho. N ap kore 11 pou mwen. Men gen yon grenn boul la aswè a la k pwisan anpil. 89 trè pwisan aswè a. De boul ki pi pwisan. Pa bliye mete yon like pou nou. N ap tande aswè a. Baw.